Bonjou e bonswa entènèt, byenvini sou chanèl Priyorite Sante 100% remèd natirèl. Nou trè kontan ankò pou nou retounen vin pale ou sou sa ki rele fèy bannann vèt la. Tout moun konn wè fèy bannann vèt, nou konn panse li pa gen okenn enpòtans. Èske ou te konnen ke moun ki soufri atrit yo, ke fèy bannann vèt la li ekstrèmeman enpòtan pou nou atwoz, atrit pou nou elimine doulè ke nou genyen nan atikilasyon nou. Kòman ou kapab fè sa? Èske ou te konnen tou fèy bannann vèt la, si pa egzanp ou gen yon timoun ki tonbe oubyen yon moun ki tonbe, li gen yon pati ki debwate nan pye a, li gen yon pati ki kase oubyen m pa konnen kòman m te ka itilize tèm nan, ak fèy bannann vèt la ou kapab regle pwoblèm sa. Ok? San ou pa bezwen gran konesans, san ou pa bezwen te yon gran medsen. Ebyen, n a pral eksplike w sa, men pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje videyo a, kòmante pou w fè nou konnen tout sa ou vle nan videyo sa. Kijan ou kapab fè bandaj ansanm avèk fèy bannann vèt la? Pou fè yon bandaj, ou gen yon moun ki swa yon pati nan kò l debwate, oubyen li gen yon pati nan kò li ki kase, w ap pran fèy bannann, ou ka pran 3, ou ka pran 7 fèy bannann. Ou koupe yo nan fason ki pou fè kontou a. Ou koupe yo nan fason ki pou fè kontou kote ou pral fè bandaj la, kote ou pral fè ou pral fè remèd la. Lè ou fini, w ap pran 2 ti moso bwa ki trè plat, ki trè fin, pou pèmèt ou imobilize atèl ke ou pral fè a. Pou imobilize bwa a oubyen kote ki dejwente oubyen ki kase a. Ou ka pran 4 ou 6 ou 7, tou depan de ki dimansyon, ki lajè moso bwa yo. Ok? Epi, premye sa w fè, ou mete yon premye kouch fèy bannann, ou byen vlope li. Lè w fin ou mete, men fòk ou gen yon lòt moun pou ede w. Lè w fin ou mete lòt, ou mete bwa yo. Dezyèm sa w fè, ou remete yon lòt kouch fèy bannann ankò. Epi fòk ou gen kòd oubyen fòk ou gen yon bandaj pou byen bande, byen sere espas kote w ap fè remèd la. Poukisa w fè sa? Lè yon pati debwate nan kò moun nan, li pèdi kantite chalè ki pou pèmèt li vivab la. E lè li pèdi chalè li genyen, li vin pi difisil pou li pran. Ebyen, w oblije fè sa, 1, pou imobilize pati a, pou l pèmèt li ka byen pran, ok. 2, pou gade kantite chalè ke pati a bezwen. 3, pou pwoteje l pou l pa pran enfeksyon. Answit, lè w fin fè tout sa yo, w ap mete yon bagay nan kou w, yon kòd, oubyen m pa sonje kòman yo rele yo nan tèm syantifik, kòman yo vann li non, men w ap mete, ou ka itilize yon foula pou pèmèt ou kenbe men an, pou men an toujou rete fiks, pou men an toujou rete fiks, pou men an pa fè okenn mouvman. Mèsi paske ou t ap swiv Priyorite Sante 100% remèd natirèl e w ap fè tretman sa pou jiskaske men an pran fòm kò li, pou jiskaske men an geri. Nou te kontan ansanm avè w. Pa bliye like, pataje, kòmante pou tout videyo nou yo e pou tout pwochen videyo nou yo. e pou tout sa n pral fè nan avni. Mèsi, Bondye beni w.